Be careful because I'm live. I'm looking for the Android phone, the black phone. The one I do live on, not the business phone. The other, the first business phone. I left it right here on my room, charging. I don't know what he did with it. He went to the home, took the phone. Now I can't find the phone. I need to go live to do a promotion. I can't find the phone. And he knows better not to touch the phone. Veron have a $700 phone in his hand. I don't know why he's touching the business phone. And if you don't find that phone, you're not gonna like the outcome. And you better find it right away. By the time I'm done with that live, you better find it. You're live right now? Yes, I am. You got a problem? You ask me question while I'm live, so I'm answering you. Yes, I'm live. Hey guys, hello. Is it dead? It doesn't have a SIM on it. It can't ring. The phone was right there. And I'm live. Stop talking to me. Talk to him so he can find the phone. Because he's about to get in deep trouble. Hello, everybody. Hello, hello, guys. Hello, hello, hello. This is your girl, Blonde D. With a little bit of shipping. W ap fin fè vant ou parèt nan live moun la. With a little bit of shipping. Chachou Filoni, mwen renmen w e m ap swiv ou. Madanm, mwen renmen w antanke yon manman ki te pase anpil mizè e jodi a ki fyè de ou e pitit ou. Mèsi. Di madanm ou mèsi. Mèsi a ou menm. Mèsi a chak grenn nan nou. Hey, I'm live! Stop the wounou wounou, please. Kòm nou kapab wè, se mwen menm ankò, lòt fwa ankò ki rantre anndan lakay ou avèk yon ti shipping. Ok? So, n ap di mèsi avèk tout moun ki plase kòmand yo, ki kontinye ap plase kòmand yo. Pa bliye, lè w peye nou pa Zelle oubyen Cash App, ou pa peye pou livrezon avèk tout taks. Lè w peye sou Zelle oubyen Cash App, ou sèlman peye pri pwodui a. Ou sèlman peye pri pwodui a. So, si pwodui a vann 100 dola, ou peye 100 dola. Ou pa peye taks, ou pa peye shipping. Bèl, Samuel Morissette, mon amour, I love you. Mirali, kote w ye? M pa wè w kèk jou non, Mirali, cheri m nan. Mèsi a moun ki voye ti stars pou mwen. Merci beaucoup. Hello, Lisa Marotier. Hey, baby. Maiko Vilcin chéri, mèsi pou 45 star la. Ok? Pa bliye lè ke w peye pa Cash App oubyen pa Zelle, ou pa peye taks, ou pa peye livrezon. Pataje ti live la pou mwen, mezanmi. Nou avèk Blondedy Ferdinand Shop, avèk yon ti shipping. Yè m pa t fè shipping paske kò m pa twò bon, m pa t santi m twò byen. So, se maten an, se jodi an la mwen fè yon ti shipping, nou fèk fini. Mèsi Kenzie God Baby Alexis pou 150 stars lan. Mwen fèk fin fè shipping, men nou konnen m pa prale san ke mwen pa vin montre nou ti shipment lan. So, mèsi a tout moun ki fè kòmand yo, mèsi a tout moun ki achte. Pa bliye, mezanmi, telefòn biznis lan se 646 494 15 16. Nou pa fè biznis sou Messenger, nou pa pale a moun nan Messenger, nou pa pale a moun nan Instagram. Si w al nan Instagram, w al plase kòmand ou, nou pa responsab. Si w al nan paj sou Messenger moun, w al pase kòmand nan Messenger moun nan Facebook, nou pa responsab. Nou gon website. Ou ka pase sou Instagram Blondedy Ferdinand, klike sou shop, l ap mennen w nan sit la. Ou ka pase sou website Blondedy nan Google, w ap achte, ou ka rele nou, ou fè kòmand ou. Konsa tou, ou ka peye pa Cash App sou nimewo sa, 646 494 15 16. Ou ka peye sou Zelle, 561 713 48 07. Ok? Pou moun ki bezwen plase kòmand yo. Men nou pa fè biznis nan Messenger sou Facebook oubyen nan mesaj nan Instagram. Pa bezwen voye mesaj ban nou si w bezwen achte sou Instagram, ou p ap jwenn repons nan men nou. Si gon moun sou Instagram nan mesaj ki reponn ou, ki fè biznis avè w, se pa nou menm. Si gon moun nan Messenger Facebook ki pale avè w, se pa nou menm. Si gon moun ki fè w voye lajan Ayiti, si gon moun ki fè w voye lajan Brezil, si gon moun ki fè w voye lajan Chili, se pa nou menm. Merci beaucoup pou konpreyansyon nou. Pase sou Blondedy Ferdinand Shop, bò isi a nou pa fè djòlè, nou pa fè fo shipping, nou pa gen foli vin pale di n ap vann, nou jis montre w ke nou vann, paske krèm nou bon pou tach, li bon pou bouton, li bon pou akne, li bon pou lota, li bon pou egzema, e tonnis kris boulit, mwen w bezwen grimèl po san pete, po san boule, po san rache a, nou ba ou l cheri doudou m. Ok nou pa fè dyòlè di oh nou okipe nou tap fè shipping oh mon Dieu wouch nou tèlman gen package ki vann non nou montrew sa nou vann yo nou montrew sa kap vann nan ok e se sèl krèm ki fè livrezon prèske 500 package pa jou Pa gen manti nan sa! Se Blonde Light li ye. Moun yo pa achte l paske se mwen k ap vann li. Y achte l paske l bon. Y achte l paske se li k meyè. Y achte l paske l retire tach, li retire bouton, li retire akne. Y achte l paske l p ap pete po yo. Y achte l paske n p ap bay 20 krèm pou 200 dola. Kouri! Lè yo ban nou 20 krèm pou 200 dola, lè yo ban nou 10 krèm pou 200 dola. Kouri! Li pa bon se krèm Alibaba. Lè nap vin mande pou m ranje po nou m paka ranje po nou nou gentan boule tankou lè yap grate kabrit kochon an Ayiti yo boule nou nan nan recho kòman bagay yo rele a chabon dife recho bwa. Mwen pap kapab fè anyen pou nou paske kò nou gentan brile. Depi se kote yap vann krèm 10 krèm, 16 krèm, 30 krèm pou 200 dola pa achtel li pap bon pou pow. Se pa di map di w sa paske m bezwen w vin achte nan men, ou ka achte nan men nenpòt machann krèm but lè po w fin pete, lè po w fin dechire, lè po w fin boule, sa w pral fè? Kisa w pral fè? Kote w ap fè? Kote w ap kouri? Kote w ap chita? Kote w ap kanpe? Kounya la, chak jou 2, 3, 4 nan nou ap tèks mwen pou m ede nou ak po nou. Lè m gade po nou pa gen anyen m ka fè. Mwen pa gen anyen ke mwen kapab fè. Nou tout sèvi ak ti krèm nou, achte ti krèm ki pap boule po w. Si w gon ti machann sou nèt la w konnen l pap boule po w, ou achte ti krèm ni. Li pa oblije Blonde Light, Blonde Light la se mèt beton an, li pa oblije mèt beton an, ou konprann? E pa djòlè k ap fèt, se yon bagay serye k ap pale ti bout pa fè bri. Pa di m djòlè, se pa djòlè, m pa ka djòlè, ou konprann? Ou konprann? M pa ka nan djòlè, bon, bay mèt Blonde Light la fè yon ti vire papa. Mèt Blonde Light la fè yon ti vire pou yo wè w. Hey! Ti fanm pwoblèm nan. Oh! Ok? So, pase sou website la. Machann an gwo m yo. Mwen gen yon spesyal pou machann an gwo m yo. Ok machann an gwo m yo. Mwen genyen yon spesyal pou machann an gwo m yo. Machann an gwo m yo mwen gen yon spesyal pou nou ok. Mwen gen yon spesyal pou machann kap achte pou revann an gwo yo sèlman. Achte 5000 nou ba ou 2000 dola pwodwi gratis. Ok so sa fò. Ou achte 5000 dola pwodwi, nou ba ou 2000 dola pwodwi gratis ti cheri. Ok? Epi pa bliye manman krèy koleksyon an ap vini. Manman krèy koleksyon an gen cheve peruk, li gen lipstik epi li gen lòt choz kap vini ke m poko di nou. Ok? So machann an gwo yo achte pou 5000, wap jwenn 2000 dola pwodwi gratis. Nou te ka, nou te konn bay li 5000 pou 6000, kounye a nou bay 5000 pou 7000. Ok? Pa bliye Stéphanie Pétion gen 15000 dola Blonde Light nan menl. Ok? Stéphanie Pétion, m pa bon cheri, kòm m pa bon depi m maten m pa bon map travay. Wè, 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 wè eta mwen. M pa bon, m pa bon. Stéphanie gen 15000 dola Blonde Light nan men li. So, rele Stéphanie pou nou pran pwodwi pa nou an. Mèsi tout moun ki tap gade. Pa bliye se te Blondedy Ferdinand. Pase sou sit la. Rele nou nan 646 494. Si w pa jwenn nou ta vle fon kòmand, jis pase sou sit la gade pri pwodwi a, voye kòb la nan Cash App oubyen Zelle. Epi fè screenshot peyman, fè foto peyman ou voye ban nou an. W ap voye enfòmasyon, adrès ou, non w konplè ban nou nan telefòn biznis lan ki se 646 494 15 16. Ankò yon fwa, Cash App nou se nimewo biznis lan 646 494 15 16. Zelle nou se 561. M pa ka kenbe krache a nan bouch mwen ankò. Zelle nou se 561 713 48 07. Ok? Cash App nou se 646 494 15 16. Zelle nou se 561 713 48 07. Pase sou sit lan, oubyen si w ap achte pa Cash App oubyen Zelle, pase nan Zelle nou, oubyen Cash App nou. Merci beaucoup. Se te ti tèktèk nou an, mèt po medam yo, blonde light la, bon krèm nan, meyè krèm nan. Krèm ki gen pou moun nwa yo, moun nwa yo pa bliye. Jè a vann 299. Tann mwen ti mwen. Get inside. Jè a vann 299 dola, ok? Jè a vann 299 dola. Lè w achte yon jè, ou jwenn yon lòt jè gratis. Si w achte jè pou gason avèk moun nwa yo sou sit lan, l ap koute w 345 dola. Si w peye l pa Cash App oubyen pa Zelle, l ap vini w 299 dola paske w p ap peye taks ni livrezon. Li te 250 dola, li monte kounye an 299 dola, pri li nòmal. Ok? Li monte pri nòmal. Move l'amour. Move, move papa. Ok? So, pase sou sit la. Si w ta vle peye l sou sit la, moun Kanada, moun ki nan lòt peyi, oubyen si w vle peye l pa Cash App oubyen Zelle, pou nou ka retire livrezon an avèk shipping nan pou ou, w ap peye nou 299 dola. Merci beaucoup, se te Blondedy Ferdinand. À la prochaine. Au revoir. M pral sou Instagram, ann ale, ann ale, ann ale, timoun. Instagram, ann ale, ann ale nan Instagram, ann ale, m pral sou Instagram, m al fè yon ti promo.